mes amours, m ap di w byenveni sou chanèl la, a ou menm ki fèk abòne. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, se rezon sa t pral fè w abòne, m ap mande w abòne a chanèl la. M gen yon videyo pou ou jodi a, men avan m antre nan vrèman videyo a, m ap di nou kòman mwen kenbe kò mwen an sante, kisa pou fè pandan moman karantèn nan lè w lakay ou pou w ka kenbe kò w an sante. Swiv videyo a, li p ap pran anpil tan, m ap montre w kòman w ka kenbe kò w an sante. Avan, ban m montre w kisa m fè pou m kapab kenbe kò m an sante. M swete ou menm ou fè sa tou. Guys, m panse ke ou sot vrèman enjoy nan spò Missou sot fè a. Spò sa, s on ti spò ke mwen fè anpil. Maten, midi, swa. Se li m fè. Se li menm tou madanm Missou fè. Tanzantan. Nou pral fè yon bèl videyo, m panse ke li gen plis esplikasyon sou sa. M ap kite Missou pale! Ok, se jan m te sot montre nou ti spò la, m swete nou fè l. E nou te di nou gen yon videyo aprè, videyo a ki se yon challenge, kote n ap poze kesyon ak se yon verite, nou pral gen pou n reponn. Pandan w ap gade videyo a, pa bliye pataje l, like, kite yon kòmantè pou nou, pou ka ankouraje nou. W ap poze m kesyon avan oubyen mwen m ap poze w kesyon? Ou menm k ap poze avan. Aksyon ou verite? Verite, m toujou renmen bay verite. Èske ou se yon elèv ki te kreten lekòl anpil? Ki pi gwo mwayèn ou te konn fè? M pa t kreten lekòl. M pa t kreten lekòl, m te konn fè mwayèn 8, m te konn fè 9, m te konn premye lekòl. Se verite. Nan fondamantal, m konn premye, e lè m vin rive nan pati segondè, bagay sa yo, m pa janm premye ankò, m pa konn sa k pase. Pafwa ou konn jwenn ti gason ap jwe nan tèt ou. Anpil ti gason vre wi. M pa t gen chans pou m te premye pandan m te nan segondè, men m pa t kretin lekòl. M pa t kretin lekòl, ok. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon. M renmen aksyon anpil. Fè bouch ou kontre ak koup ponyèt ou. Aksyon ou verite? Bouch ou pou kontre ak koup ponyèt ou. A ou pa kapab. M 1 toujou. Kou manman. M 1 toujou. Aksyon ou verite? Aksyon. Fè lang ou touche avèk tou nen w. Fè l touche non, li prèske touche la. Etenn mwen. Li prèske touche. Bon, ou pa ka fè l, mi fè. Li pa kapab, m pèdi. Nou 1 a 1. 1 a 1. Aksyon ou verite? Verite. Èske w pa konn panse ak ex ou? Ansyen mennaj ou? Si w pa konn rete w konn ap panse avèk ansyen mennaj ou? Non. Sa k fè sa? Bon. Bon, m pa wè rezon. M pa wè rezon m ap panse ansanm avèk ex. Bay verite wi. Bay verite wi. Bon, e kounye a, èske moun nan panse ansanm avè m tou? Èske moun nan ap gad videyo a la, mezanmi? Oh. Ah, ok, m konn tande yo di. Si w konn panse ansanm avè m, m panse ansanm avè w tou. M konn tande yo di ex se pwodui ekspire. Ka pa vre sa? E sa pou panse avè l? Ok. Dja. Kesyon pou ou. Aksyon ou verite? Verite. Lè w konn ap gade w nan miwa, èske ou wè ou gen karaktè pou laj ke ou genyen an? Non. Sa k fè sa? Pafwa, gen moun ki konn di m, m pa, m gen figi timoun pou laj mwen. M sanble a yon ti bebe 14 an. Pandansetan? Pandansetan, mwen gen yon timoun, mwen gen mari, m marye. E m pa wè laj la sanble, m gen 21, m pral gen 21 an. E m pa konnen. Èske nou wè m granmoun oubyen m timoun toujou? N a fè m konnen nan kòmantè la. Kesyon pou ou, hein. Aksyon ou verite? Verite. Verite? M renmen verite, m renmen bay verite. Ki Ki dat ki make lavi w? Dat ki make lavi m, waw, yon dat ki make lavi m, ak se yon verite, yon jou ki make lavi m. Yon verite pou w bay. Yon lè, mwen al achte yon sandal. M pa raple m non ki lè l ye non. M al achte sandal la, epi M pa t mezire l, ni m pa t konn nimewo pye m. Lè m rive lakay mwen, sandal la twò piti pou mwen. Sa make lavi m anpil. Woy! Ou achte sandal la, ou pa mezire. Kounye a, ou te gentan mete l nan pye w oubyen? Non, m achte sandal la Leyogàn. Epi m al avè l lakay mwen. Pou 1000 goud m achte sandal la jou sa. Epi lè m rive lakay mwen, sandal la twò piti pou mwen. Ha? Sa bèl. E aksyon pou m, kounye a pou mwen? Aksyon ou verite? Ou pa di m youn ladan yo la non, pa mwen non. Aksyon. Fè kout ponyèt ou kontra babin ou. Oh. Eseye, m pa konnen. Ou konnen l enposib. M te, oh, m te gentan poze kesyon sa. Abe pou m gen wont ou mwen menm. Ebyen ok, m pa kapab. E, aksyon ou verite? Aksyon. Retire mayo sou ou a pandan n ap fè videyo a kounya. Kou manman! Retire mayo a sou ou. Sa yon pwoblèm li ye papa. Ou konn sa, ou konn sa pa fèt. Retire mayo a aksyon te di. Ou mèt remete l ankò. Ou mèt mete l ankò. M fè paw. Wè inosan m ye. M pa t janm konnen si e nan videyo sa yo te ka fè etire rad tou. M t ap dou retire pantalon sou ou. Oh! M pa di w aksyon non, ou pral poze m kesyon kounya si se aksyon ou verite. Nou chak la rete yon kesyon. M pral poze kesyon. Nou chak la rete yon kesyon. Sa e dènye kesyon nan, e sa m pral poze ap dènye kesyon m nan. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Li te pral di aksyon. Verite. E lè w t ap pèdi, kòman w te santi w? Yon gwo kesyon. Kòman w te santi w, hein? Eksperyans lan. Li te fè m mal. Ouh! E sa se yon dat tou ke m p ap janm bliye. Tout fanm, m pa kwè tout fanm, m pa kwè gen fanm k ap janm bliye jou sa nan vi yo. Moman yo pèdi. Li te vrèman Dous. Dur. Ah, m panse dous. E pa t dous, li te vrèman dur pou mwen. Kounye a la, se dènye kesyon ou pral poze m la? Aksyon ou verite? Waw! Aksyon? Verite. Verite? Èske w konn anvi touye tèt ou? E bon, m panse sa l ap tou yon konsèy pou tout moun k ap gad videyo a. Mwen menm, non. E m pa wè poukisa pou m ta vle touye tèt mwen. Anpil jèn dèfwa gen sa kòm, gen sa nan entansyon yo. Yo gen dwa ap mal viv swa Ayiti ou lòt peyi. Dèfwa yo konn vle se swisid ki solisyon. Yo konn gen yon fi ki twonpe yo tou. Gen moun ki konn gen fi ki twonpe yo tou. Premye sa yo dèyè fè, si nèg la gen yon zam nan men l, li dèyè tire tèt li. Si se yon bwè l ka bwè yon pwazon, li bay li bwè. Bon, m pa wè poukisa. Lavi still kontinye. Whatever jan l ye a, pa gen bagay ki pi bon ke lavi. Ou gen dwa remake w ap mal viv men pa gen sa k pi bon. Ou gen dwa wè w ap mal viv, mal viv, pa gen sa m konnen ki pi bèl ke lavi. Lavi bèl anpil, anpil, anpil. Bèl repons. E n ap di w mèsi paske w te pran tan w pou te gade ti videyo a. N ap wè yon lòt fwa. Bye!.